Sa louwe pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo, sa louwe se mèt kafou Janvye Malè, nou abitye avèk vizaj la, nou abitye avèk vokal la, nou konnen mèt la toujou ap fè egzèsis ansanm avèk nou, e se konsa konesans vodou a li menm li pataje, se fwote fwon nou ansanm pou limyè atibon ligba a li menm pou kab la ye. Sou tablo a la, n ap wè nou genyen non sa ki se vodouyizan. Non sa a ki se vodouyizan, e nou pral wè ki lwa ki te ba nou non sa a. Nou konnen lè moun nan li menm li se kretyen, ok, depi l batize, e yo vin rele l kretyen, ok, li se kretyen, li soti anndan krisyanism. Se pa sa? Moun nan antre anndan mason, yo vin rele li fran mason. Patati patata. Se konsa l toujou ye. Men nou menm ki antre anndan vodou a, enben yo vin rele nou vodouyizan. Yo vin rele nou vodouyizan. Non sa a li menm, nou konnen genyen 7 gran lwa anndan inisyasyon an. Lè w anndan djèvo a, genyen 7 lwa ki reskonsab djèvo a. Nou genyen, ann ale la, n ap pral fè egzèsis avèk Mèt Kalfou. Nou genyen ayizan, nou genyen ayizan, wè sa, nou gen ayizan, ok, nou genyen papa, nou gen papa loko, Se pa sa? Nou genyen jeneral, nou gen jeneral Ogou, ok, anndan djèvo a. Nou genyen Agwe, ok, nou genyen Agwe anndan djèvo a. Nou genyen Kalfou, nou genyen Kalfou anndan djèvo a. E nou genyen Legba anndan djèvo a. 1, 2, 3, 4, 5, 6, setyèm la rete pou mwen menm, Mèt Kalfou. Ok. Sa a, nou genyen 7 lwa ki toujou prezan anndan djèvo a. Nou genyen 7 lwa ki toujou prezan anndan djèvo a, lè genyen sa ki rele inisyasyon. Nou genyen manbo ayizan, nou genyen papa loko, nou genyen jeneral ogou, nou genyen agwe, nou gen kalfou, nou genyen legba. Ebyen, tout moun ki se reklame sou abitasyon bò manman, bò kote papa, Reklamasyon sa yo, moun ki resevwa don anndan pratik vodou a, ebyen, Ayizan, li menm ki te ba nou non sa a, li te rele nou vodouyizan. Pou ki rezon? Paske se Ayizan ki reskonsab, ki se premye manbo ki reskonsab inisyasyon nan pratik vodou ayisyen an. Ebyen, nou konnen gen 2 pati nan inisyasyon. Gen moun ki inisye sou lekò astral, ok, gen moun ki inisye sou lekò astral, gen moun ki inisye sou lekò fizik. Gen moun ki inisye sou lekò fizik. E menm si ou inisye sou lekò fizik, y ap travay sou lekò astral tou. Gen moun se nan dòmi li inisye, lè nou di inisye sou lekò astral, moun ki inisye nan dòmi yo, gen moun li menm se li menm menm ki antre anndan djèvo a avèk tou le 7 kò yo. Paske lòm posede sa ki rele 7 kò. Enben, se Ayizan Velekete, li menm ki reskonsab, yonn nan manbo ki reskonsab pratik inisyasyon an, enben se Ayizan ki te rele nou non sa a. Wè li? Se vodou, wè li vodou Ayizan. Wè, vodou ayizan. Vodou ayizan. Enben, depi w inisye, yo rele w vodouyizan. Depi w inisye, yo rele w vodouyizan. Menm si w resevwa inisyasyon an sou lekò astral, menm si w resevwa inisyasyon an sou lekò fizik, enben, ou se yon vodouyizan. Sètadi, anpil moun k ap vin avèk non sa ki se vodou, vodou, vodou vi a, ok, nou pa gen pwoblèm non avèk moun ki vin avèk sa a, ki se vodou vi a. Men yo pa ka elimine vodouyizan an, paske se manbo ayizan, Manbo Ayizan ki se premye manbo anndan inisyasyon an, anndan djèvò a, ki rele nou konsa. Menm si nou resevwa inisyasyon sou lekò astral, menm si nou resevwa inisyasyon sou lekò fizik, enben se manbo Ayizan ki ba nou non an. Ou wè li, se vodou, ou wè la, nou gen vodou, epi nou gen ayizan. Men li se sa. E sa k fè yo vin rele nou vodouyizan. Nou anndan vodou, ebyen si nou anndan vodou, ok, yo rele nou, ebyen manbo ayizan rele nou vodouyizan. Se menm jan moun nan anndan mason, yo rele li fon mason. Se pa sa? Moun nan li menm li anndan krisyanism nan, yo vin rele li kretyen. E anndan vodou a nou menm nou resevwa, gen 2 tip de inisyasyon, gen inisyasyon sou lekò astral, m te di nou sa deja, e gen inisyasyon sou lekò fizik. Inisyasyon ki fèt sou lekò astral la, se lè ke ou konn wè ke ou nan dòmi, epi lwa a, abitasyon manman ou papa a, li menm l ap inisye w. Enben, viv vodouyizan, paske non sa soti nan non ayizan. Sa a, li menm, m pa di non, li pa bon non. M pa di vodovi a pa bon non, men nou pa ka elimine vodouyizan an pou vodovi. Moun ki vin avèk non vodovi a, fòk li ba nou ki lwa anndan djèvò a ki te vin avèk non sa. Moun ki t ap fwote konesans ansanm avèk ou a, nou deja konnen se Mèt Kalfou Janbe Malè, oke, sèvitè lakou manman Dòtò, PDG sosyete An nou rasanble. Mèt Bijou, m deja konnen ke w ap pran kaye w avèk plim ou pou w pran nòt. Se sa k fè m pa bloke w sou paj mwen. Boum sa!